Bonjou. E pa bonswa, mwen ki la. Oh, bonswa, mezanmi, eskize m, je m'excuse, je m'excuse. Ou konnen, si n ap pale, m p ap pale. Fon ti pe la, wi, lè moun ap pale, m pa pale defwa. Tout sa k kòmanse, yon jou li fini. On moun te timoun, on lè vin granmoun. Vin vye aprè. E m salye nou jodi a yon dezyèm fwa ankò, pou pasyans an nou, pou sa yo rele bon sans, nou konprann moun, nou konnen ke se pa moun lakay nou. Nou la depi 11 è, li midi, nou la toujou. N ap tann nou. Nou sèlman jodi a, m te gen m te remèt nou kle sa yo depi 3 mwa nou te gen, je kwa, m kwè se 3 mwa yo eseye te di m avèk fi m lan. Fò li ta gen 6, 7 mwa kounye a. N ap tann, nou gen pasyans. Jodi a, lè a rive pou nou gen yon mo final nan sans pou nou reyisi kle ke nou bezwen nan men nou. E mande, ok, mande, tankou ICE, se si chòta, ok, yo la, sa va fè, yo la. Mwen m ap kòmanse nan premye tan, mwen remèsye lachitèk epi ICE, ki se lè gran Pitini, e se si ankò, ki se lè gran Fini, nèspa? Ok? E sa, m pa ka pale de nou tout, sa trè, trè enpòtan, nou twò lwen. Trè enpòtan nan pwojè sa yo. Lè pwojè yo te vini pou elabore nan seksyon kominal la, yo te eze anpil pasyans, yo te trè kolabore. Nou fè reyinyon ak popilasyon an, nou fòme 2 komite swivi, kòman nou ka sòti ak tèl rezolisyon, ki kote nou ka fè pwojè, kòmsi m ta va di w 3 ti pwojè sa yo ki kòmanse la, men se pa tout pwojè ki nou fè deja. Ou konnen tout sa w ap fè, yon nèg ka sot yon kote, li goute yon zizi poul, men poul la poko bon kanmenm, li goute, li pa mouri. Men gran manje a menm, li gen pou fèt avan 2, 3 mwa la, m pa konnen kilè. Se nou konnen kilè k ap fèt, nou ti chèf pa konnen. Ti sa k fèt la, m wè moun yo trè konprann, yo trè kontan. E se sa k fè tou, CECI avèk ICE avèk bayè de fon an ap kontinye ede nou paske yo wè nou konprann sa k ap fèt, sa ki bon. E m pa bouke felisite nou tout ki la. M apresye nou anpil. E nou te vote m pou m reprezante nou. E m pa vle fè mechanste avèk nou. Se m fè l avèk nou an pè de famiy, avèk lalwa an men, pou len pa vyole dwa lòt. Kwè m kanpe jodi a la, gen kèk ti bagay pou m reyalize pou afè kle yo. Kle yo pa t genyen idantifikasyon nan yo, e m te gen 13 moun deja nan lespam avèk fim lan, avèk CE, avèk CC, pou nou remèt moun sa yo priyorite kle pa yo. Kounye a la, m pral mande, nou p ap long, 13 moun sa yo ap pral kanpe kote yo gen plas yo a. 13 moun sa yo te avan, moun nouvo poko ladan kounye a la, se 13 moun ki, kòmsi m ta va di w, tout kò gen tèt ladan. Moun sa yo se tèt kò a. Moun sa yo, m te gen yon defans avèk yo, avèk ICE, avèk CECI, pou ke yo te gen enkyetid yo t ap fè lè yo te mande yo plas la. Yo te di ke non, nou p ap ba yo plas la paske yo p ap ban nou ankò, ò kaz ka vann mache a pi blan. Alò se koze venn. Alò ki kote ou pase ou wè yo konn vann mache ni simityè? Lè moun nan di sa, mwen m oblije, e m di lè chè wè ka vann pas, m di nou an nou kòmanse. Se sila, nou fè yon bann reyinyon ak yo, alò yo vin tonbe dakò. Bon, se nou, plizyè reyinyon. Yo tonbe dakò ke yo mèt sòti kounye a la, y ap fè yon ti jan avèk yo, yo kòmanse yo, epi y ap fè yon chita lakay yo pandan 3 mwa, y ap bay tounen sou menm plas la ankò. M dakò avèk yo, kwè m kanpe la, se yon nèg serye m ye. Swa m di wi, m di wi nèt. 13 moun sa yo, m pral chita avèk yo kounye a la, nou pral chita avèk CECI, avèk ICE tou, pou nou ay idantifye kay kote yo ye, te ye a. Paske yo, fim lan mal ban nou kle yo. Fim lan mal remèt mwen kle yo, li ban m kle yo san nimewo, san idantifikasyon nan yo. Kounye a la, li mande nou lòt travay ankò. Kounye a, si fim lan te fin fè travay sa nou te bay fè a, nou t ap rele tout moun, Cassandra me 25 kòb, e entèl me 25 kòb, Suzanne me 30 kòb, egal chak moun yo t ap ba moun yo. Men yn fwa ke fim nan pa fè konsa, nou bay bon ti plas ankò pou nou desann avèk nou nan plas kote tout moun te ye, idantifye pou chak, nou chak moun ap gon kle nan men nou. Lè nou idantifye yo kounye a la, m bay ba moun chans pou nou achte kle nou, pèsonèlman m ap mete kle ki nan pòt yo, pou ke chak moun gen plas a yo. Sa vle di kounye a sa k fè m pa remèt tout moun kle, men kle pa w, men kle pa lòt, se paske kle yo pa nimewote, yo pa gen nimewo nan yo. Kounye a la, mwen menm m kwè ke nou konprann mwen. Alò, m pa kwè gen kesyon ladan, paske se yon bagay, se yon apwòch ke m fè, e ke nou pa gen anpil tan, nou la depi 11 è. M pral, si gen gwo chèf ki fè yon ti rale, yo ka fè yon ti rale, men 13 moun sa yo, se yo ki bezwen ale nan mache a. Lòt moun yo pa bezwen ale kounye a. Lòt moun yo, m ap ba yo kle yo. E m ap idantifye tout kle yo. Dizon demen, vandredi, samdi. Ou pa konprann? Wi, mezanmi, nou pa bezwen. Gade! Tande, ou menm, gade, gade. Telesmo Luzna, Lucienne Paul. Nou pa fè kategori, nou pa fè pati de kategori sa l ap pale la. Samdi a pa konn samdi a. Samdi a, nou pale, sa nou pa konnen n ap reponn. Èske m bay 13 moun deja ale, deja bay deja 13 moun nan? M di w ke lòt swa a pa ka fè m cho ni frèt. Se pa sa lalwa di. W ap moute, se sela, se konsa w renmen fè l. Gade, 13 moun sa yo, yo pral nan mache a. Lòt moun yo mèt al lakay yo. Bon, nou pa di si yo pa vle ale tou, men yo pa konsène pou moman sa. Men, lòt moun yo, si yo vle, yo ka rele m aprè midi, demen, m disponib pou m kolabore ak yo, pou m remèt yo kle kote ki gen pou yo. Men 13 moun sa yo an priyorite, jodi a, pou yo al ansanm avè m nan mache a, m idantifye kle yo. Alò, lè m di m ban nou kle yo, mwen menm se dwa m, mwen m te di wi deja, m te di wi deja, se yon kontra m di sa ak nou. Fò m respekte l. Sa pa vle di m pa gen bagay m pa di ak nou ankò. Se otorite m bay sa m bay di. Men sa m ap di yo, fò yo respekte. Men menm tou, sa m te di a fò yo respekte oparavan, pou sa m te di a m respekte ankò. Se sa k genyen. Antouka, m kontan wè nou, m di nou mèsi anpil. Se sa m tande. E m pa, fò m ta remèsye tout jounalis yo ki la tou. E televize yo, près pale yo, kiyès k ap fè travay sa pou nou, k ap fè nou pase sou lèzonn. M di nou mèsi paske se pa, m pa gen mwayen m ka peye nou, m gen volonte pou ede tout popilasyon an. Donk, m pa konn sa m ta di ankò anplis, plis ke mèsi, mil fwa mèsi, m ap remèt kòn nan a gran chèf la. Mèsi, mèsi. Nan non kowòdinasyon UCE MTPTC, mwen di tout machann, chak responsab ki akonpanye machann yo la, tout jounalis yo, bonswa. Mwen se responsab k ap dirije pwojè CHUD nan UCE. Pwojè CHUD se yon pwojè Leta ayisyen ki finanse pa Bank Mondyal. Nan pwojè CHUD, nou genyen 3 gran aktivite. Nou genyen aktivite sou katye yo, ke nou rele pwojè amenajman katye Petite Anse et Balan. Nou genyen aktivite sou bò de mè la, ke nou gen pou nou reyalize, ki rele pwojè amenajman bò de mè Kap Ayisyen, ki sitye ant ri 24 e Dekouba. E nou genyen pwojè reyabilitasyon wout SOS ki gen ladan l konstriksyon wout la e konstriksyon yon nouvo pon sou rivyè Mapou nan seksyon Wo di Kap. Jodi a, sa fè nou yon gran plezi pou nou vini sou katye Petite Anse pou nou vin patisipe nan seremoni bay kle avèk machann ki te nan espas kote pwojè amenajman katye a te prepare yon seri de gerit pou machann yo kapab chita mennen aktivite yo. Kòm kazèk la sot di nou, lè nou t ap demare pwojè sa a, nou te chita anpil avèk machann sa yo pou yo te kapab deplase ban nou espas la pou nou konstwi gerit la pou yo. E lè nou fini, n ap retounen kote yo ankò pou nou remèt yo kle espas ke yo te itilize a. Donk se pou sa jodi a nou rasanble pou nou kapab remèt kazèk la, se responsab seksyon an, kle tout gerit ke nou konstwi yo. E kazèk la pa la swit pral remèt chak machann yo kle gerit ki konstwi pou yo. M ap mande pou nou fè sa avèk anpil disiplin, swiv modòd kazèk la, swiv tout direktiv kazèk la ban nou pou n al fè sa nan respè youn pou lòt. Mwen swete ke n ap kontinye konsa. E presizyon ke m vle pote pou nou ankò nan pwojè katye yo, pwojè katye yo se yon pwojè ki gen 2 faz ladan l. Premye faz la ki te rele gen rapid ladan nou deja reyalize gerit sou mache kou seramik, nou reyalize reyabilitasyon plas Lobeda, nou reyalize reyabilitasyon plas Lamatiniè ke nou rele kominman Kraze Zo. Dezyèm faz pwojè katye yo, nou pral entèveni nan plizyè twonson wout e nou pral konstwi yon kè, yon debakadè o nivo de Petite Anse e plaj ki bò koperasyon, koperativ pechè yo, nou pral rekipere plaj sa, nou pral pote l pou n mete l plizoumwen aksesib pou tout jèn ki ap viv nan zòn Petite Anse. Alò se presizyon sa m te vle pote pou nou. E pou swit, pou dezyèm faz pwojè a, se sa k fè m ap mande pou nou kenbe respè youn pou lòt nan disiplin pou n al fè distribisyon kle yo o nivo de mache a. Mèsi. Mwen menm se Alcina Freny, m se agwonòm de pwofesyon. Sa fè yon bon bout tan depi m ap fè kontak avèk anpil moun ki nan mache seramik, anpil moun ki twouve yo sou plas Lamatiniè ke nou rele plas Kraze Zo, anpil moun ki nan plas Lobeda. Pwojè sa a, lè UCE t ap mete l an plas, li te lanse yon apèl dòf. Gen plizyè, m ta ka di, firm ki te bide, oubyen òganizasyon ki te bide. Sesi, se youn nan òganizasyon ki te bide, ki te ranpòte mache, konprann, ki genyen ladan l reyabilitasyon mache seramik, plas Kraze Zo, avèk plas Lobeda. Anvan pwojè a monte, nou konnen tout aktivite gen enpak sou anviwònman, gen enpak sosyal. Ebyen, nan obligasyon teknik ke UCE te fè nou, nou gen pou nou te travay sou 2 volè sa yo ki mache de pè. Anviwònmantal, volè anviwònmantal la epi volè sosyal. Nan kad volè sosyal la, lè nou te rive sou chak zòn yo, pli patikilyèman sou kafou seramik, nan mache seramik, nou wè pou travay la reyalize swivan jan plan an prezante a, gen de moun ki te genyen de gerit ki te swa an konntenè oubyen ki te konstwi yon ti kay ki te mete tòl sou li, moun sa yo te merite deplase yo. Nou te chita ansanm avèk yo pou montre yo bon kote pwojè sa a. Aprè ment reyinyon, yo te vin oblije dakò ansanm avèk nou pou yo deplase. Men etandone ke nou konnen sètèn fwa lavi a pa fèt san enkonvenyan, nan planifikasyon ke nou te fè, nou te wè ke pwojè yo t ap egzekite sou yon dire 5 mwa. Men bagay la eksede 5 mwa, kounye a li prèske menm 1 an. Ok? Enben, nan chita tande ke nou te fè ansanm avèk yo, nou te di yo ke, etandone ke pwojè a pral egzekite sou yon dire 5 mwa, se la yo chache lavi, Piske pwojè a pral vin fè dè reyabilitasyon nan zòn nan, yo oblije deplase, e lè yo deplase a, fòk yo bay espas la pou 5 mwa. Nou pa di ke yo p ap vann, men nou oblije on ti jan konpanse yo pou tan ke y ap fè yo pa vin vann nan mache a pandan 5 mwa. Sa nou fè, nou te fè yon plan ki rele plan succinct de réinstallation, kote gen moun ki touche sa yo merite swivan espas ke yo te okipe, travay yo te fè. Donk chak moun touche yon montan diferan. Men sa ki te enpòtan nan bagay sa, se ke youn nan gwo desizyon ke nou te pran, nou te di, lè pwojè a fin enstale gerit yo, tout moun sa yo a ki te aksepte deplase, nou te konpanse yo a, yo kalifye dofis pou yo benefisye menm plas kote yo te ye. Ok. Se sa k fè, sesi, jodi a, chaje de pwojè Sid la pa la. Nou konnen gen difikilte pou vwayaj yo fèt pa la wout. E pou jwenn plas nan avyon menm, se anpil, fò w leve bonè. Donk, malgre planifikasyon, chaje a pa jwenn plas pou l kapab vini. Etan done ke nou abitye ansanm avèk mwen, yo delege m pouvwa pou m vini pou m pale nan non sesi. Pou m di egzakteman men kòman sa pral fèt. Jodi a, m te mache avèk tout kle yo. Men yo la. Pou bagay la te pi byen pase, chaje a te di ke firm nan genyen pou l idantifye pou tout moun ki te resevwa konpansasyon, plas kote yo te ye a, ke y ap pral tounen ladan l jodi a, pou te make non yo ladan l nan yon ti plakèt. Men sa pa gentan rive fèt. Men nou te di yo tou fòk yo idantifye kle yo. Pou te mete yon nimewo. Yo pa gentan fè sa. Yo mete kle yo konsa. Yo pote yo ban mwen. Rosmen ki te genyen pou fè travay sa a vin anpeche. Yè aprè midi, yo te rele m pou m kapab fè l pandan m ap soti Sen Rafayèl, vè 3 zè de laprè midi. Letan ke m ta rive Okap, èske w konprann? Donk, bagay la ta pral fè nwa. Maten an, m leve bonè pou m te kapab wè si m ta ka gentan idantifye kle yo. M gentan fè sèlman 2. Nan twouso sa a, m jwenn yonn, m make l. Epi, nan twouso sa a tou, m jwenn yonn, m make l. Etan done ke se sa n te antann avèk kazèk la, oke, nou pral remèt li kle yo nan men jounen jodi a. Men, kòm etan done m te pase lòt bò a pou m te mete, m ta ka di, non sou gerit yo an fonksyon de kote moun nan te deplase a, nou pral rive sou teren an, n ap wè, pa egzanp, Alexandra Danier, m pa te wè l non, men m konnen ki kote gerit li a te ye, se nan mitan kafou a. Tou pre pòtay la pou antre. Premye gerit ki te la. M rive m make l Alexandra Danier. Ki kote m make l? M make l nan kote w pral antre men w pou w ka louvri kadna a. M pa konnen ki kle ki ka louvri l Alexandra. Men li make non w. Toutalè, wi, nan kle yo li. Men toutalè, nou pral rive, nou pral mande w pou w kapab kanpe devan gerit kote non w ekri a, epi posibleman kazèk la pral chèche kle ki koresponn a li a pou kapab remèt ou, epi apre sa, pou mezi de sekirite, ou menm w ap retire kadna sa, w ap mete pwòp kadna pa w. Konsa l pral fèt pou chak grenn moun. Pou chak grenn moun. Donk gen 2 moun pa yo gentan pare la, m kwè se Elianise Cherizier avèk Wisland Elisma. Men yo di m Wisland Elisma ou la? Ok. Donk men moun, tande wi, men moun, men moun. Eskize m wi. Eskize m. Men moun ki genyen ki kalifye dofis yo. Alexandra Danier, Lovely Destenor. Lovely Destenor la li menm, li gen yon moun ki te ke li te mandate pou te resevwa bagay la. Se sa k fè nou mete, èske w konprann? Non mandatè la la, akote. Lovely Destenor gen Frantz Joseph. Genyen Julson Louis, se te Frantzy Pierre ki se pitit li. Ok? Men m ap bay non yo len apre lòt pou nou tande. Alexandra Danier, Lovely Destenor ki genyen Frantz Joseph ke l te mandate. Guirlande Prophète, Lista Joseph ki genyen pitit li avèk li tou ki rele Mayterly Louis. Se moun sa yo ki te gen pi gwo espas nan mache a. Ok? Nou te di sa. Lista, w ap wè gen de bagay ki make non w, w ap wè Mayterly gen youn ki make non l. Julson Louis. Julson Louis. Gen Frandy Pierre, ke yo te mete ki reprezante w paske ou pa te genyen kat elektoral. Donk ou te pran pitit ou kòm mandatè. Ok? Ou la. Elianise Cherizier, ou pa te genyen kat tou, se te Geralda Fonrose, pitit ou. Wi. Wisland Elisma. Sidieu Fleuremé. Ilrix Sinaïus Cinéas. Ok. Louisna Telesmon. Ok. Paulma Laurestil. Ok. Lucienne Paul. Paulette Bell. Epi Evelyne Pierre. Ok, Evelyne Pierre la se dènye gerit ke nou te deplase bò machann planch la. Konprann? Paske lè nou t ap fè kalkil pou nou wè ki kantite t ap met an plas la, bagay sa a, dan premye tan, nou pa t ap rive sou li. Lè n vin gade, nou pa jwenn sifizamman d'espas, nou oblije deplase l pou nou mete kantite gerit an plas. Yonn nan presizyon ke m ap fè pou nou, pa rapò a sa. Gerit yo, se 30 yo ye. Men gen 27 ki gen pòt, ki gen kle, ki gen kadna nan yo ki gen kle. Gen 3 lòt ki pa genyen kle. Donk, se te 14 moun sa yo a ki te obligatwa pou yo resevwa yon gerit. Èske n tande? Rès gerit yo, mwen pa rele, m pa rele enjenyè, pa rele sa. N ap genyen pou nou fè kontak avèk Mesye Samuel. Se li k ap konnen kòman bagay sa yo ap distribiye ak kòman yo p ap distribiye. Men pou 14 moun sa yo a, m ap remèt kazèk la kle yo. Nou wè? Men m remèt li yo. Men, pou jounen an, moun sa yo ki la, ki nan 14 premye moun yo, nou pral akonpanye nou pou n ale lòt bò a, pou chak moun rive, pou kanpe devan espas w, pou yo fè foto w, epi si y ap fon ti pale avè w, pou yo tou anrejistre vwa w, konprann, pou di ke sa pwojè a te di k t ap fèt la, efektivman se li ki. Wi, se yon non ki te manke, mwen jout sa. Mwen mete Martelly, men nan vil ak lòt non an. Frèm, frèm, wi, ou jwenn moun sa la? Jwenn li, li vini kounye a. Ou pa ouvè pou li ba l kle? Frèm, ou pa tou eseye kle a? Eseye kle a. Son travay ki pa fè. Non, super, yon travay, Ok. Madam, ba madam nan, madam nan. Pou 13, n ap travay pou 13, nou pa gen pwoblèm solèy. Non, pa gen pwoblèm non. Genlè ou pè. Voye nan yon kepi, voye yon chapo, majistra. Voye yon chapo. M ap eseye chapo a. Sa se benefisyè a? Wi. Non, men sa tonton m bay. Fè ladan. Sa tonton m bay. Ok. Alexandra. Mwen poko achte pen mare met kle a. Ou fè yon tande fò se de se de fini. Ka fò ti pale. Wi, ou fè. Epi dem fè dwa nou fini, ou pa bezwen ankò. Palan de ou fini. Gade, fè nèg yo ap eseye lòt yo pou nou la. M pa eseye. Nou ka pran. Tout sa ki gen non nan yo. Tande Kazèk? Wi. Tout sa ki gen non ekri nan yo, fè. Li pako ka pale. Li pa ka pale. Li pa ka pale? Li pa ka pale. Voyons. Bon, m ap di yon gwo mèsi a Kazèk Samuel ki te mete pwojè a sou pye ansanm avèk Cécile. Cécile. M ap di yo mèsi pou bèl travay sa paske nou pa te konnen ta menm lè lapli la pa te pwoblèm vini nou pa. Fò te fè youn nan nèg yo ap mache eseye avèk kle yo. Travay ki fèt byen ke sa pran Tout lòt kle ki nan chenn yo. Ah, ok. C'est bien. Fè machin nan sa yo ki gen kle yo, ki gen Gade, Manel. N ap eseye. N ap eseye. Bref. Sa vle di m pa te ka pa ka ekri. Epi tou sa w ap Sitwayen, se ak ki santiman ke ou twouve w la pandan yo remèt ou kle sa a? Bon, kle a pa pou mwen dirèk, se pou Frantz Joseph, men se mwen ki reskonsab, ke m remèsye sa paske m te fè anpil kòve pou nou te reyisi sa. M reyisi, fi m nan ki fè sa trè byen, e felisitasyon pou paske bèl travay ban nou. E èske yo pa t fè w bay kenn kòb tou pou yo ba w espas sa a, pou yo ba w kle a? Bon, m pa konnen sa paske m pa pwopriyetè, bon, m pa konnen. M pa ka deside. Kòman w wè anndan an? Non, anndan an nòmal paske bon, li nòmal, li byen. Mèsi. Mèsi. Se dam sa se li ki te gen pi gwo espas nan mache a. Kòman w santi w jodi? Kòman w santi w pandan yo livre w gerit la? Madanm, kòman w santi w pandan w resevwa gerit la? E vre? Se vre ou te konn plas la? Ou te, lè m te vin plas la, m pa te kazèk non. Rad m, on peyi ou te konn plas la? Chak moun on chanm. Se vre? Non, chak pa fè sa. Chak moun ou te konn plas la? Ou te konn plas la? Non, mwen se te plas la, se te plas la. Mana pa Se te plas la, mana pa. Josta FM, pale peyi a non, delivrans w ap fè jodi a. Sa di la? Delivrans, e moun yo ki gen pou remèt. Ah, men plas la pou ye. Ou plas la ye? Lè m te gen plas la te kazèk. Mesye, ou se yon benefisyè. E kòman w santi w jodi a paske ou gen yon gerit resevwa? Bon, nou santi nou kontan, nou santi nou kontan paske nou gen 1 an depi n ap soufri e pou kay sa. Ou konnen se la nou tout nou chèche lavi. E m ap pwofite remèsye agwonòm Remy e kòm li di se Leta ayisyen, men kòm nou pa t wè Leta ayisyen, men se li nou wè. M oblije di mèsi kanmenm. E m ap di nou mèsi. Mesye, ki biznis ou fè ou menm? Mwen menm m vann bay telefòn, radyo, bay. Se aktivite sa w pral fè anndan la? Wi. Èske an gwo ou satisfè de travay la ke yo remèt ou an? Wi.